Ki wè m te met bagay sa la? Bonswa, Femap. Oh! Bonswa, Katalia. Apa w vin lakay mwen tout bon? Ou panse jwèt m t ap fè? M pa di sa non. Men jan w annik fè m sipriz lan wi. Ok. M gen chèz anndan pran pou ou, w ap chita? M p ap chita. Menm ke m ta anvi chita, e anndan sou kabann. Oh! Anndan sou kabann? Chèz mwen pa gen pinèz non, egare. Oh, mwen k di w chèz ou gen pinèz, m ka pa anvi chita? Anmwey men w ap chita atè a? Epi tou m prese, sa m vin chache a ban mwen l vit pou m ale. Ou prese anpil vre? Yes. Men ban m ba w sa w vin chèche a pou w ka al lakay ou. Men 400 dola. Mèsi. M te byen okipe nan chèche yon bagay la. M pa di kote m gade la, m pa ka wè l menm. Bon, apa Katalia la toujou? E kwa w di konsa depi w annik fin jwenn sa w vin chèche a ou pral lakay ou? M panse e do m te dwe wè devan baryè a la wi. Sa vle di Finòb, si m mennaj ou, fòseman e lajan pou w ban mwen. Si m te bezwen lajan, m ta di w voye l pa moncash. E pa manti vre non, gad jan m egare. Ebyen sa w bezwen? Sa vle di Fimab, pou m gen 2 mwa ansanm avè w, m gen 2 mwa depi m gen yon anvi, m vin la sèch, epi tou m p ap soti la pou m pa beni. Ou bezwen m beni w? Yes. Jan m gen pwisans de glwa Bondye sou mwen, humm, pral montre w kòman moun beni wi. Tann mwen la. Nan Sòm 11 vèsè 10. Que la gloire de Dieu t'accompagne pour tous les jours. Mwen mande benediksyon pou Katalia. M beni w. Kounye a w ka ale wi.